Alò, mwen espere ke nou anfòm. Donk, gen lòt kote pou m fè videyo sa, men m oblije vin fè l nan solèy la. Premyèman, e solèy la li dous sou po m, pandan ke li cho. E dezyèmman, se pou m pa gen entansyon ret anpil pou m fè videyo an. So, jodi an se lendi 30 desanm 2024, e m ret kwè se dènye videyo m, m rete kwè se dènye videyo m pou ane 2024 la. Donk, e mesaj m vin pote pou nou, donk pou mwen tou, paske e m pa mete yon enperatif nan videyo m yo pou fòk se sa w fè, men se si ou vle, si ou deside, si mesaj lan rive sou ou, w a fè l, men si l pa rive sou ou, just pase sou li. Zanmi m yo, m swete ke sitou jèn yo, pandan n ap fete an, byen fete, men pa bliye tèt nou, pa lage tèt nou. Sispann fè gwo eksè pou nou fè zanmi wè, paske se pa dènye jou nou sou tè a. Nou gen anpil jou pou nou pase sou tè a ankò, gras a. E nou gen anpil moman k ap tann nou, moman siksè, ensi ke moman fènwa. So, m swete ke pwosperite pou tout moun k ap gade videyo sa. M swete pou nou tout, pou nou grandi, pou nou grandi ekonomikman, pou nou grandi fizikman, pou nou grandi espirityèlman, mantalman. E sa vle di pou nou grandi nan tout sans. Pou ane 2025 lan, li ban nou plis matirite, pou nou pran konsyans tout moun k ap fè Ayiti mal yo, pou yo pran konsyans. An nou pran ane sa a kè, an nou fè yon lòt bagay, an nou grandi ansanm. Nou sanble avèk nou, men nou pa sanble avèk yo. Epi ane 2025 lan, m swete jounen jodi a la menm nou pran yon kaye, yon kaye nan yon sans literal, se pa nan tèt nou, nou pran yon kaye, nou ekri bidjè nou, nou fè yon lis de sa nou ta renmen genyen nan ane 2025 lan, nou drese yon lis. Epi de janvye a desanm n ap efase. Si desanm nan nou fè yon lis epi nan lis sa nou efase tikal pa tikal, m panse li t ap bon, li t ap pwofitab pou nou tout. E jan nou wè m te di nou sa, m te di nou sa nan videyo pase an, byen ke li pa gen views, li pa gen j'aime, moun pa ret sou li, paske mwen p ap pale de chawa, m p ap pale de omoseksyalite moun, m p ap pale, m pa foure bouch mwen nan zen moun, donk li pa gen views otomatikman. Men sa pa deranje m, mwen m ap toujou kontinye fè videyo sa yo an ka de achiv. M ap mete yo, toujou upload yo, yon fason pou m ka toujou genyen yo. Mwen menm lè m vle retounen gade yo, m a gade yo, m a like tèt mwen. Paske sa m ap di yo bon, sa m ap di yo se pa bagay ki deboche, se nòmal pou l pa gen views, se nòmal pou l pa gen like. Se nòmal pou l gen kote m lage yo, yo chaje views. Moun wè yo, men yo pa like yo, yo pa bagay, paske m pa entèl, m pa sesi, m pa youn nan moun ki enfliyan yo, m pa youn nan yo. Men, e sitou sa m ap pale yo, moun, sitou sa m ap pale yo, se bagay ki vrèman pozitif. M pa t bezwen enfliyan pou yo te gen views, m pa t bezwen enfliyan pou yo te gen like. Omwen yo t ap ankouraje m fè plis videyo. Mwen ankouraje nou timoun pou nou fè plis efò, pou nou fè plis efò ak tèt nou. E jan ke m te di nou deja, e n ap kòmanse apati de demen si Dye ve. Apati de demen si Dye ve, ou gentan gen yon 5 dola, ou gentan gen yon 10 dola, ou gentan gen kantite kòb ou santi ou ka ekonomize pou mete nan yon bwat, epi n ap debouche l ansanm desanm 2025, si Bondye prete nou lavi. Tchaw! Epi gade, pa bliye abòne ansanm avèk chanèl lan. N ap ale.